alo, alo, se ankò Zen Pete nan Choublak ki vini pou nou, kòm mwen te pwomèt nou ke m ap ba nou tout pèfòmans Queen nan nan Montréal. Nou konnen ke Queen nan te sipoze jwe nan Festival de Montréal ki kòmanse jodi a, donk se jodi vandredi jiska dimanch, ok. Donk, kòm nou te konnen Queen nan, li te di, m sou paj Instagram Queen nan la, li te di nou konsa ke li p ap ka nan festival la, nou sonje sa, m ap fè yon ti bak pou nou, pou n ka tande. Bonswa, bonswa, Montréal, se Blondedy Ferdinand. Se la m te chita pou m te konfime w ke m ap nan festival la le 19 avèk J-Beatz. Alò, se la m chita ankò pou m konfime w ke nou p ap la. Bon, nou te konnen tout swit li te vin di l p ap la, nan mwen de 24 è, nou wè li tounen fè yon videyo pou l di ke l ap la. E nou sonje sa. Bonsoir, bonsoir Montréal, c'est Blondy Ferdinand, je suis de retour. Cette fois-ci, m pote yon très très bonne nouvelle. Se konfime, tikè gentan achte ke Blondy ap nan festival lan le 19. So, ti medam. Bon, nou konnen li konfime nou, li te rekonfime nou ke l ap nan festival lan. Nou te wè ke Queen nan motive tout swit aprè, li montre nou ke badge li te gentan prè. Badge li kote ki di Bienvenue à Montréal, Welcome to Montreal. Sa se badge e Queen nan pou 3 jou. Yo te anonse ke Queen nan ap la vandredi ansanm avèk J-Beatz. Donk, te vin gen yon ti enkonvenyan, J-Beatz p ap la, se sèlman Queen nan. Donk, Queen nan ap nan festival la pou 3 jou, ki se 19, 20, 21, kote li byen montre la, Festival Mizik Kreyòl de Montréal, 3 jou aksè. Donk, nou konnen Queen nan, pou tout moun k ap di ke li se pa yon atis, nou konnen Queen nan se yon atis li ye depi lontan, li jwe film, kounye a li lanse l nan mond mizikal lan. Donk, nou kapab wè, sa se badge li, m ap fè pakou lan avèk nou pou nou pa manke anyen, kòm mwen te pwomèt nou sa. Donk, badge li fèt, e Queen nan mobilize, nou te wè, e menm paspò l ke li montre, la se paspò Queen nan avèk green card li. Donk, sa vle di nou wè Queen nan se ayisyen li ye. An ban m play pou n tande. Paspò m nan men m, green card mwen nan men m. Montréal, m tèlman pare pou ou, anfen. 18, 19, 20. Si w pa nan festival sa, Jezi pa responsab non. Bon, li te fè nou konnen paspò l pare, Montréal li pare pou nou, green card li pare. Nou wè Queen nan se paspò palmis lan l genyen wi, paspò ayisyen an pou le moman. Nou pa konnen si l ap chanje, men m pa kwè ke l ap chanje pou èg la. Donk, li di si nou pa pare, li menm li pare, li mobilize, depi ke lè yo te fin di l tikè l fèt, otèl li book, ke l ap nan festival la 3 jou, kat atis li prepare, VIP, 3 jou daksè, donk li motive, se kesyon se chèche paspò l, kot green card li ye, se vwayaj li l ap prepare. E n ap swiv, ann ale toujou. La, nou kapab wè, sa se Queen nan lè l debake Montréal. Li te mete yon ansanm ble avèk yon bodysuit blan ke nou wè ki vrèman byen chankre, ke li fè li trè byen. Nou toujou remake ke lè Queen nan ap vwayaje, li pa vwayaje tankou nenpòt ki. Nou toujou wè li vrèman byen, byen abiye avèk yon ti touch. Se konsa gran vedèt yo fè l. Ou byen abiye, men w met yon ti touch sexy ladan l. Nou kapab wè li di, Montréal, je suis là. Donk, Queen nan kòmanse pran fransè l, paske l konn Montréal se fransè, anglè yo pale. Nou konnen ke li te fè klas li ann Ayiti, menm li te nan hautes études, hautes études ki sou lali an, kòm li te toujou, lè l ap pale nou de pakou li, li di l te nan hautes études. Donk, sa vle di Queen nan ka di de mo fransè. E menm lè l ap fè live li yo, nou toujou wè ke l ap pale fransè. Donk, li di, Montréal, je suis là. Donk, li la, li kòmanse prepare l, li chanje, li chanje, li konnen l pile airport Montréal la, se fransè l li met deyò, li met bwat fransè l deyò. Donk, tout moun ranje kò w. Moun ki pa konn pale fransè, donk li di, li montre nou ke li menm li kapab, li kapab fè tout bagay. Donk li debake nan Montréal, pi sa se Te gen yon konferans de près la, m p ap ka play li, kòm mwen di nou, m ap jis pale nou de konferans de près lan ki te fèt yè nan Montréal, e akoz de copyright, te gon mizik Nu Look k ap jwe, donk mwen p ap play li pou nou. Nan tout festival k ap fèt, toujou gen yon konferans de près. Nou wè Queen nan te vrèman byen prezante l. Te gon kesyon ki te sòti, kote moun yo te di l konsa, kijan ke li santi l lè gen anpil moun ki ap pale l mal, èske l pa santi dèfwa li vle kòmsi li santi do l atè. Queen nan di, okontrè, yon moun k ap pale l mal, se paske moun nan renmen l. Nou toujou wè gen defwa gason, li renmen yon fi, li pa konn jan pou l di l, gad yon tifi, li lèd, se konsa, l'amour commence par la haine. Se tout moun, si w pa t renmen l, ou pa t ap swiv li, ou pa t ap veye tout fè e jès li. Nou te kapab wè sa, l te byen reponn kesyon an. Donk, Queen nan te byen pase nan konferans de près la, li te di ke li Montréal, mwen prepare yon bèl pèfòmans pou nou. Li te envite tout moun yo ki kapab fè deplasman, fè deplasman, mande jou konje a nan travay nou, e prepare nou, sa k ap soti Boston, sa k ap soti New York, nou wè vrèman li gen sa lakay li, li konn mobilize moun, li mobilize moun yo, e li te montre moun Montréal, pwomotè Montréal la, ke li gen moun dèyè l, li ka met moun deyò. Donk la, sa se nan maten, nan otèl la, avèk manman l, m ap fè nou fon ti tande, nou wè jan ke yo byen alèz, manman a pitit, yo sanble, nou wè yon bèl konplisite antre yo, kote ke li di, mwen renmen manman m ak yon pasyon, kè m fè m mal si m panse a lanmou an twòp, èske w ka konprann mwen? Donk, pou tout moun ki renmen manman yo, èske nou ka konprann Queen nan? Ann t wè konplisite a. Cheri ou plus belle non sans make-up que l'homme make-up. Yes, you're so beautiful, yon kalite beautiful couple, toi et moi. Nou wè jan Manmi Carole ap di pitit li jan li bèl, ke li bèl san make-up, nou wè konplisite a, nou wè volim lanmou ant manman ak pitit. Pandan ke nou t ap play li, nou tande vwa Ralph ki ap fè yon live dèyè a, ban m fè nou tande ankò, paske pou m. Lè m t ap grandi Ayiti, granpapa m, ou konnen yo te konn gen anpil bèt, cheval, kochon, kabrit, yon bagay yo te rele kiyolin. Bon, nou tande vwa Ralph, sa vle di ke Ralph, kòm nou konnen Queen nan te di, Ralph pa fè pati de zanmi l ankò. Se tankou yon fanmi ke Ralph ye pou li, e ke tout kote ke li pral jwe, l ap eseye wè si Ralph kapab avè l, ka bake l, depi ke Ralph ka fè deplasman yo, nou kapab wè sa. Pou Ralph chita ap fè yon live, pa two lwen ke nou tande vwa l, li menm avèk manman l kouche sou yon kabann, pandan ke Ralph nan menm chanm nan, sa vle di genyen yon konplisite ant li menm avèk Ralph. Se li ki te di l avèk bouch li, se pa nou ki di l, paske anpil moun te di Ralph te panse, oh Queen nan pral lage m, mwen m avè w Queen nan, m tande moun yo di w ap lage m nan wout, m pa konnen si w ap lage m. Li te reponn nou, li te di Ralph se plis ke yon zanmi, se yon fanmi, se tankou yon frè li ye pou nou. Nou toujou wè Ralph kounye a, se poste Blondedy, li p ap di yon mo san l pa di Blondedy. Nou te konnen l ap pwomote Blondedy, li di konsa li menm pa gen kesyon de ap tann lajan pou Blondedy ba li, Blondedy ba li sa li genyen, se kòmsi se li wè se yon fanmi l ke l ap pwomote. Donk, n ap avanse. La, nou prale, nou konnen kòm Blondedy t ap vin jwe, nou tande J-Beatz p ap vini, tout moun ap di, kisa l ap vin fè? Èske Blondedy ka chante sèl? Èske l ka jwe sèl? Nou konnen Blondedy se yon mizik li fè avèk J-Beatz, se Renmen Mwen Renmen w. Nan tout pèfòmans, ke se festival Miami, ke se nan bal, se toujou mizik sa ke yo jwe. Ke se toujou pèfòmans sa li livre. Men lè ke nou te wè J-Beatz te fè yon live, kote J-Beatz te di ke malerezman ke li p ap ka la, fò yo ta book pou 8 moun plis Blondedy fè 9, a la dernière minute, tikè yo vin trè chè, ke pwomotè a pa te atann li avèk sa, te gen ti enkonvenyan, yo p ap ka book tout moun sa yo. Donk nou konnen Queen nan renmen leve defi. Queen nan di mwen menm, mwen prale. Li di ke li prale, li santi ke li konfyan. Se kòmsi li bezwen wè sa k ap fè l pè a, paske tout moun di, ah, kisa l pral vin fè? Li pral vin os pou l di, ki chante Blondedy fè pou l ap vin nan festival pou yo book Queen Blondedy? Antouka, jodi ki jodi vandredi. premye jou, jou 1 festival la, Queen nan parèt nan lakou Monreyal avèk de sispens pou nou. Tout moun, bon mwen m pa te souzestime Queen nan. Sa m te wè l te fè nan, sa l te fè nan festival Miami an, West Palm nan, mwen te atann mwen ke l t ap vin fè plis Monreyal. Mwen, sitou se premye fwa nan Monreyal, kounye a Queen nan gen paspò l, Queen nan ka vwayaje, tout peyi ouvri pou li, nou pral wè Queen nan. Nou te wè pèfòmans li, se te yon bagay kòm ekstraòdinè, à l'instar de star amerikèn yo, ki bagay nou poko janm wè nan HMI la. Timoun, donnez à César ce qui est à César. Bay sa k pou li a. Nou wè, nou sonje te gen yon bagay yo te rele l Sister Kèkèt. Donk li vini avèk sa. Nou toujou di nou Queen nan pran opòtinite. Kote w vle bese l la, se la li pran opòtinite. La a, nou kapab wè, se yon pèfòmans ke li lanse. Nou p ap ka play li pou nou la a, paske gen, se yon mizik Beyoncé, Drunk in Love, ke l ap entèprete. Nou pa ka jwe l, sa tou piti pou akoz de copyright, mwen fè nou tande. Li te gen de dansè avèk li. Nou wè jan li abiye, bèl bout li ki rive, e boots li rive anwo. Nou wè, oh mon Dieu, se ekstraòdinè, ekstraòdinè. Moun Monreyal yo rele anmwe. La nou wè dansè yo ki la ansanm avè l, tout bagay, an nou gade. Waw, li lanse yon pèfòmans hors pair, timoun. Tout moun Monreyal yo kontan, kòm mwen di nou mwen pa ka play li pou nou akoz de copyright, men te gen anpil bwi nan festival la. Tout moun se anmwe, anmwe, yo poko wè pèfòmans konsa. Se kòmsi se yon Beyoncé ki te sou stage. Nou kapab wè l. Tout mouvman yo se mouvman Beyoncé. Li di nou, Queen nan vle pote yon lòt bagay pou nou nan mache HMI la. Sa nou wè l, li pwouve l, li pwouve l. Tout moun konnen, ah, li sa l pral vin fè, J-Beatz pa la. Antouka, li montre li kapab. Antouka, pwomotè yo pran nòt, gen lòt festival. Se pa dènye festival, Queen nan pare pou l chanje mache a. Donk, ke tout lòt, tout medam ayisyèn k ap chante yo, pran nòt tou. Pran nòt, paske Queen nan vini, li di nou li an konpetisyon, l ap chanje jeu a. Li chanje HMI la e l chanje l vre. Nou kapab wè. La, nou kapab, m ap fè nou fon ti tande. Pèfòmans lan fini, nou te wè l te gen yon bann dansè avèk li. An nou tande. Waw, moun yo di bon bagay, bon bagay, di Monreyal sa k ap fèt. Konbyen moun sipoze la aswè avèk J-Beatz, pa vre? Konbyen fanatik J-Beatz ki nan sal la la? Ok, ok, nou tout. Ok, pou tout moun ki te bezwen kòmsi panse Queen nan te gon pwoblèm avèk J-Beatz e ke o l ap pran mwatye nan djaz la, nou wè li rekonesan. Li rekonesan anvè pwodiktè li ki se J-Beatz, donk ki pa t ka la, li kanmenm mansyone non l, epi tout moun te kòmsi te gon sispens. Yo panse ke li di kote konbyen moun ki t ap tann J-Beatz aswè a, tout moun di wee, konbyen moun ki t ap tann J-Beatz aswè a. Tout moun panse ke nou konnen jan li toujou ap prepare des surprises, yo panse ke J-Beatz pral parèt sur scène. Non, se vrèman pou l montre ke pwodiksè li te manke l, donk li te kanmenm vle mansyone J-Beatz. An nou retande l. Montréal, sa k ap fèt? Si nou pa pran aplodi, make some noise! Nou konnen m te sipoze la aswè avèk J-Beatz, pa vre? Konbyen fanatik J-Beatz ki nan sal la la? Ok, ok, nou tout. Ok, kòm mwen di nou, mwen menm, se m renmen bon mouvman, m renmen bon kou, se sa m ap chèche. Se sa m ap chèche, mwen menm, m ap fè review sou Zen Pete nan Choublak ap fè review, nou pa gen fanatis. Tout moun ki fè bon kou, n ap montre yo. Se sa nou renmen. Queen nan delivre yon pèfòmans ekstraòdinè ke nou poko janm wè nan HMI la. Avou-le, nou poko janm wè l nan HMI la. Nou kapab wè. Pi ki atis ki konn fè sa? La nou wè ke l. t ap fè foul la chante a capella, se yon mizik de G-Beat, ke se atis amerikèn ki konn fè sa. Nou wè vrèman li te vle fè nou santi, menm si G-Beats pa la, li te vle fè santi prezans, absans G-Beats ap briye pa mizik G-Beats li yo. Donk li montre nou, malgre y ap di l selfish, li montre nou ke li rekonesan anvè pwodiktè li. Li montre nou ke li vle avanse avèk G-Beats. Li pa di ke l ap pran djaz nan men G-Beats, pa di sa, pa bagay. Li montre nou Queen nan vle pase a yon lòt bagay. Ba l chans lan pou l pèse nan HMI la, sou mache mizikal la. Nou konnen l te konn jwe film, nou wè tout sa l prepare. Sa pou l gen tan. Li gen pitit, li gen mari, l ap pran swen yo, gen tan chèche kostim, tout bagay sa yo. M panse se li menm k ap chèche yo. Gade tout fè e jès, e tout pèfòmans Beyoncé yo, gran atis yo, kijan yo pèfòme, fè e jès yo, pou l kapab repwodui menm bagay la pou nou. Nou te vrèman santi ke se yon Beyoncé, se kòmsi yon konsè Beyoncé gratwi ke l delivre premye jou festival Montréal la. La, nou sou paj Drama Girls Club la, n ap wè ke te gen kèlke pèfòmans ke nou te wè, nou te vle fè w tande kijan piblik la te reyaji a premye pèfòmans Queen nan nan Montréal. Eskize m ap fè nou tande l kounye a. Festival, li pa fòseman, ebyen pou kapab gon mizik non sèlman k ap mennen, oubyen pou gon gwoup k ap mennen, oubyen pou gon bagay k ap fèt. Mwen menm pèsonèlman, m trè epate de pasaj de Blondy Ferdinand. Jean Baptiste Auguste, ou menm ki te prezan e ki la, k ap swiv, k ap obsève, k ap gade, donk kisa nou kapab di ke pasaj Blondy Ferdinand di pou ou menm? E Dadou, e Blondine sot konfime l pou tout moun la e ke Ayisyen li lè ke pou nou sòti ke nan klozèt tankou ke nan ti mache kote nou ye an. Paske manzè sot montre la e ke apa de tout defo ke y ap kritike li, men manzè sot montre la lè yo te anonse Blondine mwen menm m te gentan mwen m te gentan ap panse ke ki cho ke manzè pral fè paske J-Beatz pa la. Paske nou konnen nan nivo HMI la manzè vin manzè vin ap fonksyone la nan moman la, sa pati de J-Beatz. Men pandan absans J-Beatz ki pa la a, m t ap poze tèt mwen kesyon, kisa manzè pral fè? E manzè remèt on cho la ki pa tout afè nan nivo ayisyen menm. Paske monchè mwen trè epate m de cho manzè a menn. Men pa bliye ke Blondy se yon Ayisyèn. Deja nou gen yon Nou deja gen yon lòt gwoup ki deja sou stage. Didi, n ap oblije retounen sou stage an e n ap retounen. Nou wè ke jounalis sa yo ki te la a, kòm mwen te vin di nou, menm jan mwen menm, mwen epate, mwen sezi de pèfòmans Queen nan, malgre mwen pa te enkyè, paske depi sa nou te wè l te fin fè nan festival West Palm nan, mwen di non, m konnen ke l ap prepare yon bagay pou Montréal, sitou ke J-Beatz pa la, se le moman pou l fè prèv li ba pwomotè, tout moun k ap gade. Nou konnen byento pral gen Les Bords de New York, pral gen festival, e ankò Ayiti, ke vakans lan poko fini. Donk Queen nan montre nou ke li pare, avèk ou san J-Beatz, li pare, li pare ke li kapab fè yon lòt bagay. Nou wè l, tout moun sezi, malgre ke kritik ke n ap ba li, li pran kritik yo, se vrèman byen, li pran kritik yo, se sa l toujou di, li pran kritik yo, li mete yo an pratik pou l kapab sipase, pou l fè tout moun, pou l fèmen bouch moun avèk tout sa l gen pou l fè. Antouka, mwen vrèman, vrèman kontan de pèfòmans Queen nan aswè a, e ke se pa sèlman mwen menm, nou wè piblik ki te prezan, yo, dabitid, Montréal pa konn gen tout foul moun sa yo, se sa ke yo di, yo di ke Montréal pa t konn gen tout foul sa yo premyè jounen an, donk nou wè ke tout moun, mwen panse ke yo te kirye, tout moun te bezwen al wè kisa pral vin fè, petèt gen moun se ri yo ta pral vin ri sou li, pou y ap filme, pou y al poste sou Facebook, donk li fè nou wont. Li fè nou wont paske li prezante yon pèfòmans hors pair. Sa ki pou li an bay li. Donk, mwen menm, mwen konfime l pa gen moun ki ka met do Queen nan atè. Ann kontinye tande antrevi yo. N ap rete? N ap rete e gwoup lan? Donk, enben, an atandan ke gwoup lan rive, Blondy, e anfèt, e trè enpresyonan, yon Blondy Ferdinand ki pwouve on fwa, mizapa ke ou pral di ke e ayisyen ou pa, donk li fon bagay ki a lechèl entènasyonal. Yon ou kapab wè tout telefòn e tout zye te sou Blondie. Egzakteman. Mwen menm pèsonèlman, m t ap poze tèt mwen kesyon, ebyen, J-Beatz pa la, ebyen, kisa ke Blondie li menm li pral fè? Ebyen, li depase de sa ke petèt nou t ap atann de li. Li pa t parèt. Ebyen, n ap remonte, egzakteman. E Didi ta mande nou sa, donk n ap retounen toutalè e pou nou ka eksplike bokou plis de pasaj Blondie Ferdinand. Merci à tout le monde. Bon, se pa sèl mwen ki t ap poze kesyon an. Tout moun t ap poze kesyon, J-Beatz pa la, kisa Queen nan pral fè? Èske li pral jwe an playback kòmsi mete ti mizik epi l ap chante se renmen m renmen w? Non! Li vini avèk on lòt bagay. Li vini avèk on lòt bagay, li fè yon pèfòmans a lechèl entènasyonal. M ap di l e m ap redi l, mwen di nou mwen menm se zen pete nan chou blak, se bon bagay se ke nou ap siveye nan HMI la. N ap siveye bon bagay, se pa sèlman kanpe sou zen, gade sa ki bon an. Bay moun kredi sa yo fè ki byen, se felisite yo e pou yo kapab monte ankò plis. Nou wè se sa Queen nan fè, tout moun sezi. Donk mwen menm, mwen m panse si Queen nan soti yon mizik, l ap kraze tout festival. Mwen menm mwen siyen dèyè l. Si Queen nan soti yon mizik, l ap kraze tout festival. Antouka, Queen Blondedy Ferdinand, chapo!